Men, m retounen jodi ankò pou yon lòt videyo. Mesye, m pa regrèt ke m te ayisyèn, mesye. Avan m kòmanse videyo a, gade yon ti koulè, m pap chanje w non. M pap chanje w. M pap pase anyen ditou, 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 ditou. Kèt, gade yon bagay. Gade yon ti koulè. E videyo sa m ap fè jodi a, se pou tout moun, pwotestan k ap joure moun, mwen menm m te fèt la, m te grandi la, men m wetire tèt mwen ladan l. Je m ouvè kounye a. Nou wè jan je m ye? Je m kale. Je m kale, gen lòt je moun ki gen pou ouvri ankò. Jan nou ap rayi moun pou nenpòt bagay moun genyen sou tè sa a. Menm nan Ayiti sa nou menm nou pap pwòpte a, nou pap met tèt ansanm pou nou pwòpte la, n ap rayi moun sou li pou nenpòt bagay nou ka jwenn sou tè a, nou menm nou ka jwenn li, n ap rayi moun pou li. Bon e syèl sa m tande, syèl imajinè nou nou genyen an. Ki gen chèz an nò palè kristal la. A men nou t ap tiye moun ki fè l la wi. Nou t ap touye moun nan wi. Moun ki prepare chèz sa yo, nou t ap gentan touye l avan nou rive paske se moun nou vle pou nou ta bay chita sou li. Fòk ti mennaj ta chita, fòk fanmi nou ta chita, fòk tout kòkòday nou ta chita sou li. Se moun nou vle k pou ta chita sou li. Se moun ki pale franse k pou ta chita sou li. Moun ki, a, fò m pa di sa. Moun ki, se moun k ap manmote nan franse menm jan avè nou. Nou menm nou pran pwòz nou konn pale franse. Wi, moun k ap bege menm jan avè nou. Nou t ap bay mete e chita sou chèz sa yo. Kòm m konnen ann Izrayèl nou bezwen ale tou. Ann Izrayèl se pou sa n ap goumen pou nou ale, pa vre? Ann Izrayèl la nou ka al ladan l wi. Nou pa bay manti, bay moun manti tou pizi pi piti non. Nou ka al ann Izrayèl wi. Sitou avèk paspò ayisyen, paspò ayisyen. Nou ka al ann Izrayèl. Nou ka al ann Izrayèl. Sa n ap tann? Sa n ap, kounye a, jan nou ye la, n ap goumen la depi sou tè a la, n ap goumen epi n ap envite moun. N ap envite moun vini e nou pral nan syèl. Vini, n ap envite moun ann al nan syèl la avè nou. Bon, nou poko konn sa nou pral jwenn nan menm. Nou konn si n ap jwenn pou nou bay moun nan, n ap kite moun nan jwenn pou jan nou ye la, pou jan n ap viv la. Mesye, jan m konnen nou pa bon pou nan syèl sa n ap di moun ann ale, ann al nan syèl, gon bèl bagay ki prepare pou ou, e kon w wè lòt la jwenn avè w, ou mande Bondye pou w tiye l, ou mande Bondye pou w manje l. Nou mechan! Nou mechan. Nou pral nan syèl, pa vre? Nou pral nan syèl. Wi, fò nou ale nan Jerizalèm. Jerizalèm e la l ye, wi. La Jerizalèm ye, wi. La l ye, wi. E bonm wi k fè m tounen. E bonm wi k fè m tounen. Jerizalèm e la l ye wi. Jouden, rivyè Jouden, tout la wi. Nou genlè konnen mistè yo, yo la. Sa nou di yo, la rivyè Jouden, Betleyèm, tout la wi. E bonm wi. Pou timoun mwen yo wi m pè. M te gentan fin achte tikè a wi. Pou timoun mwen yo wi m pè. Bonm, fè m kouri tounen. E la nou prale a? Nou mèt ale pou kont nou. La nou prale? Sa k fè n ap rayi, rayi, rayi frè sè nou an nou wè la? Bon, si n ap rayi frè sè nou la depi kounya, depi yo pa vle asepte avèk sa nou di, sa nou di yo. E lè nou rive menm moun nou pa rekonèt yo, nou pa pale menm lang avè yo a menm. Nan peyi kote nou di nou prale yo. Moun yo pa pale menm lang avè nou non. Nou pale lang yo pale a. Kòm nou abitye bay mantò ap pale an lang. Kòm se yon pil mantò nou ye, nou pwofesyonèl nan sa, e lidèchip la wi, gen youn ki te mande m o kote m jwenn a lidèchip sa, ki nivo m, ki fè m ap pale konsa. M pa ta ka gen nivo pou ou. M pa ta ka gen nivo pou ou. Ou pa ta ka wè nivo m. E pa tout moun ki wè nivo m. E pa tout moun ki ka wè nivo m. Gad nan mwen pou wè. Zansèt yo toujou nan mwen. Gade ladan yo pou wè. Se moun ki gen konesans k ap wè nivo sa. Moun ki gen konesans espirityèl, e pa nan bagay pa nou an non. Moun ki gon konesans espirityèl e li menm k ap wè nivo pa m nan. O nou pa wont? Nou pa wont? Jan nou mèt gen 5 goud n ap sere l, n ap bagay, o moun nan di l pa gen nou rayi l, epi nou di nou pral nan syèl. Nou pral nan syèl n ap di moun n ap priye ann ale, w ap fòse moun nan ann al legliz konvèti, ou pa vle repanti, ou pa vle konvèti, ou pa pral nan syèl. Pou pa al nan syèl mwen fè w mal konsa? Hein? Pou pa al nan syèl mwen fè m mal konsa? Ale pou kont ou non. Humm men kòman ou fè renmen m konsa menm? Pa al nan syèl mwen ki fè ki fè ou an kòlè konsa ou andyable. Hein? Poutèt m pa vle al nan syèl la avè w la. Ale pou kont ou. E pa nan syèl ou prale si nan syèl ou konnen ou prale ou konnen ou ta pral jwenn ou pa t ap janm di m ann ale ou konnen byen. Ou pa t ap janm di m ann ale. Ou ta renmen pou m la avè w. Kibò w t ap. Bon menm la, menm la Etazini nou prale, menm la Ozetazini wi. Hum? La wi. La Ozetazini nou prale moun p ap konn epi an kachèt pou nou ale epi n ap di moun ann al nan syèl. Nan syèl wi n ap di moun ann ale a. Nou genlè pa konn kisa nou ofri moun. Nou genlè pa konn tout bagay nou dekri ki gen nan syèl la k ap tann moun. La Ozetazini nou prale nou pral pran malonèt. Nou pral pran imilyasyon. Nou pap di moun lè nou prale non. Nap regle tout ti bagay nou anba anba. Epi nap di m ann al nan syèl mwen. M pral kwè nou. Mwen menm map kwè nou. Ale. Ale pou kont nou. Ale pou kont nou. Ale pou kont nou. Bagay yo kòmanse soti. Jou a rive. Jou a rive. Tout moun wè klè. Tout moun. Nou mèt ale. Ale nan syèl la. Nou menm pou kont nou.